E chak moun ki gen chans tande non l nan lis sa, l ap gen pou l avanse. E m panse ke tou si w moun ou tande non w nan lis sa, m kapab di w se yon chans, paske ou kapab tou gen chans libere apre kondisyon ke nou pral mete sou tab la pou ou. Konsa tou, sa depann de nonb de tan w la, w ap jwenn yon rediksyon de pèn. M panse si non yon moun soti nan lis sa, li mèt konsidere l kòm yon benediksyon. Premye moun n ap voye nan lis lan se Peter James. Kondane pou 40 an de prizon, Peter James avanse. Dezyèm moun nan se Mike Tyson. Kondane pou 40 an prizon toujou, avanse. Twazyèm moun nan se Darboss Dekirè. Darboss Dekirè, nou ka tande non Kirè a, se yon ansyen sniper misye ye. E misye kondane pou yon afè de 70 an prizon. Li gentan pije sèlman 3 zan ladan l. Alò, misye poko prè pou l soti. Se youn nan nèg ki jwenn chans sa, se pou kapasite li nan ar masyo ki fè li jwenn chans sa. Alò, n ap di misye avanse. Kounye a n ap pase pou katriyèm moun nan e ki se. Chèf mwen. Yo, sa k pase menn? Poukisa yo poko janm seleksyone Messi ak Cristiano toujou? Chèf la, ou mèt tèt frèt. Tout bagay sou kontwòl. Yo pa ka annik seleksyone nèg yo konsa. Prezidan an la ap obsève. Li ka santi gon bagay ki pa oke. Fòk gen similak, chèf la. Ah, what the fuck de prezidan w ap pale m la menn? Make sure ke w antre a nèg yo, oke? Ou konnen w pa ka antre san yo. Epi, fè ke tout bagay pase kòm previ. Lè w rive kote m te di w la, egzakteman, mèt fizi yo, epi de nèg sa yo rantre nan baz avè yo, oke? Kagoule nèg yo pou w pare kote w ap pase avè yo, oke? Tèt frèt, chèf la, si n pa t konnen m te ka fè misyon an, nou pa t ap seleksyone m, oke? Epi oke, m ap tann ou. Oke, n ap redemare, nou te oblije gon ti pòz, jeneral la te resevwa yon apèl, nou pa t ka fè bri. Kounye a n ap pase pou katriyèm moun nan e ki se Lionel Messi, kondane pou yon afè de 30 an prizon e misye se chèf yon gwoup gang ki rele M10 dapre sa nou gen sou papye nou la. Senkyèm moun nan ki se Cristiano Ronaldo, kondane pou 40 an prizon, se toujou chèf yon gwoup gang ki rele CR7 Squad ou sèten de bagay konsa. Kounye a nou pral gen pou nou pale avèk mesye yo pou nou di yo kisa k ap ret tann yo. Alpha, Alpha, nou nan lapouswit 2 sispè a pye nan Queens lan. 2 mesye ki te fè pati de masak nan prizon yo. Nou remake yo nan makèt, n ap pouswiv yo. Rejwenn nou kounya. Yo vini met kò dèyè mi an menn, w ap fè nèg yo wè nou menn. Gen pwoblèm sa m ta vre wi menn. Ou toujou ap konte bagay ti piti menn. Oh! Papa byen fete tjou Ramos menn, nèg yo pa ka nou twò lwen ankò monchè, mwen gentan pèdi nèg yo lontan sa menn. Tèt frèt menn, ann tann yo rive ak m nan ale menn. Chofè, m panse la kapab wi, mèt gaz ou la tande. 4 nèg dèyè yo mesye n ap desann. 2 nèg sa yo nou mèt rete nou menm. 4 nèg dèyè nèg yo. Vini avanse. Mete nou ajenou la epi met men sou tèt nou. Chofè ann ale. Bòs, gon sòlda k pote nouvèl la, li di jeneral la la wi. Ok, di l li mèt vin kote m. Medam, fèt la fini, nou mèt ale. Bon travay kolonèl, misyon akonpli. Wè jan w kontan chèf la, pandansetan mwen m pa satisfè, konprann, paske touye moun pa t nan kontra a, m pa t gen dizon touye moun avè w. Kolonèl, poukisa tout pale anpil sa a? E pa premye fwa w ap touye moun kolonèl. Ou konnen mwen menm m pap travay pou tèt mwen, se lòd yo pase m pase lòd la tou. An pasan kote nèg yo kolonèl? Tout bagay gentan sou kontwòl deja, nèg yo gentan nan men nèg yo deja, ok. Ok jeneral, se sak fè m renmen travay avè w wi. E ou menm sòlda vini. E fè nèg yo benyen, ba yo rad pou yo met sou yo, epi vin avè yo la ok. Ok chèf, a vos ordres. Mon général, swiv mwen. Men sipèsta m yo! Byenveni mesye! M ap tann nou lontan la a. Nou welcome, nou welcome, welcome, welcome. Aplodi, aplodi non, aplodi, aplodi. Sa k pase ti mesye? Chita non. Poukisa nou fache konsa mesye? Nou lakay nou mesye, kale kò nou, ouvè kò nou. Jodi a e fèt li ye mesye. Apre tout tan prizon sa yo la, nou wè nou lib jodi a la. Nou lib, nou lib mesye! Chèf la, premye kesyon m ap poze w avan tout bagay, premyèman, poukisa w oblije pou masan figi w pou w ap pale avè m? Sa fè pè. E dezyèm bagay, kolonèl la vin nan prizon an, li di ke li entegre nou nan kad yon misyon. Bon, m pa di l non, ban m pale pou tèt mwen. Mwen menm, se paske m konnen kolonèl la ap mennen nou nan misyon ki fè m chwazi, m aksepte m vini. Men jiskaprezan, m wè bagay moun k ap regle, moun ap egzekite, y ap eskòte m kagoule, m antre nan yon mezon delis, pandansetan se yon misyon m tande m prale nan yon peyi ki rele Ayiti, m kwè. Jiskaprezan, m pa wè rezon an non. Bon, ti mesye, m ap vin dwat avè nou, m pa ka nan kache nou. Mwen menm, jan n ap gade mwen la, m se yon maryonèt. Kidonk, se sa yo mande m, se li m fè. Pou vizaj mwen maske a, se paske m gen lòd pou m pa kite pèsòn wè vizaj mwen. Menm de nèg sa yo wè k nan do m nan, avèk galil nan men yo, yo pa konn vizaj mwen. Yo pa bezwen di nou. Mwen menm, m p ap travay pou tèt mwen. Menm jan kolonèl la ap resevwa lòd nan men m, mwen gon moun k ap ban m lòd tou. Si nou libere jodi a, nou libere pou yon misyon fiks. Li pa yon bagay ki si konplike. Pou kesyon de misyon Ayiti a, sa se yon kouvèti. Wi, n ap gen pou n antre ann Ayiti, kòm previ, pou n al fè kouvèti an. Oke? Sa se yon sanblan l ye. Men vrèman misyon ki libere nou an, mesye, se poko janm sa. Si toutfwa ke li poko janm twò ta, si n pa dakò ak kondisyon yo, nou ka toujou deside. Paske, mesye, ann serye, soti pa t ap yon bagay fasil pou nou. Imajine w, lè w nan prizon pou yon afè de 30 an, misye de 40 an, e lajan pa ka lage nou, mesye. Oke? Ann konprann sa. Chèf la, kòman sa? Kòman sa ou di konsa Ayiti a se jis yon kouvèti, se pa misyon, se yon lòt misyon? Ou ka pale nou de lòt misyon an, paske mwen m bezwen konnen l. Bon, mesye, m ap fè kolonèl la ban nou plis detay, paske mwen menm, se mwen menm, misyon pa m se anvè kolonèl la, men e kolonèl la k ap ban nou plis detay de sa. Kolonèl, pale a nèg yo pou nèg yo detaye misyon an byen pou yo. Mesye, m vle nou konnen olye de tris, li kontan pou n ta kontan. Paske sa se yon chans nou jwenn. Imajine w, youn pou 30 an, lòt la pou 40 an, e pou bagay fasil, e nou te ka mouri nan prizon, nou pa t ap soti paske e ti bebe dèyè manman nou e nan konba. Si nou wè yo fè chwa de nou pou misyon sa a, m panse se yon reyisit. Misyon an pa konplike. An kèlke sòt, se yon misyon enfiltrasyon. N ap gen pou nou enfiltre nan palè a. Men n ap gen pou nou fè yon similak avan sa, n ap gen pou n al Ayiti, fè sanblan ke n al nan konba, men n ap fè yon ti konba, minim konba. Epi an retou, m ap onore nou kòm de meyè sòlda ki soti vivan. Epi nou konnen peyi sa se yon peyi ki pa renmen kite bon ale. M ap fè yon jan m entegre nou anndan palè nasyonal, epi n ap vin pwòch prezidan, epi n ap chache bay bèl enpresyon pou nou ka vin gade rapwoche prezidan, epi depi nou fin gade rapwoche prezidan, n ap kreye fason nou egzekite misye diskrètman, epi sa w tande a, misyon akonpli, nou lib mesye, nou lib, nou lib pou n al jwenn fanmi nou, paske bagay la pa yon bagay fasil, men avèk kouraj, detèminasyon nou kapab. Avan tou, m gon kesyon. Men poukisa se nou menm menm ou chwazi pou misyon sa? Pou valè gwo kriminèl ki genyen, pou valè mèsenè, m panse te ka peye yon mèsenè pou fè misyon sa, men poukisa se nou menm ke nou chwazi pou misyon sa? Poukisa menm? Talè ou sot di nou se de amatè, wi se de amatè ki te nan yon malantandi, sa vin mennen nou rive jiske la. Sa se yon bèl kesyon. Mwen menm, nan zafè misyon, m se yon pwofesyonèl. Lè chèf la te pale m de misyon sa a, epi lè m abitye fè jan de misyon sa yo pou de vrè, men l pale m de sa, epi m di, a, pa gen meyè fason ke m ka fè similak sa, se konsa. Paske m t ap swiv dyèl nou an de prè e de lwen. Se pa, nou pa bezwen de kriminèl de ni nou pa bezwen de mèsenè. Se egzakteman de inosan tankou nou, de amatè, se moun tankou nou ke y ap fè konfyans ki pou rapwoche yo. Si w wè mwen menm, se swa jamè m p ap tounen nan bagay voksal ankò. M prefere rete nan prizon an, m pran tan prizon m nan. Si nou vle, di m konbyen kòb, si se kòb nou bezwen, di m konbyen kòb pou m peye nou, pou m jwenn liberasyon m, oke? M pa pral nan voksal ankò mwen menm. Dayè, m gen fanmi a jere, m pa pral nan enplike m nan bagay dosye sa. Pa pale m de sa menm menm. E dayè misye, e bon nèg m pral nan kou l avè l. Afè bagay n ap travay an ekip, menm ke m ta di m aksepte yon bagay konsa, e pa misye. Non, jamè. E m p ap janm aksepte yon bagay konsa tou. M pa nan bagay kriminalite sa yo. Kounye a, mesye nou fou! Nou krezi mesye! Bon, mesye twòp pale anpil. Bagay sa fini, oke? Se ta pran dwa lese mon ami. Ou pa gen chwa dayè. Yo entegre w pou yon misyon, yo lage w, w ap fè l obligaw. Oke frè? Nou fini. Epi zafè kòb w ap pale a retire l nan tèt ou. E pa kesyon de kòb ki lage w la sèlman, nou gen pwoblèm kòb isi a non. Se kontak ki lage w la, nou lage w pou yon misyon, kolonèl la sot jis an Afrik pou l vin fè misyon sa. Se pa konsèy m te ka ba w pran chans ou tande. Se yon okazyon an ò k prezante devan w la. Pase kote w te ye w pa t konn kilè w t ap met tèt ou deyò. Sezi chans ou. Oke? Chèf la mwen m dakò mwen, pase kote m te ye a la m ofri milyon, m ofri dè e dè milyon, yo pa t aksepte pou mete m deyò. Si m jwenn okazyon an m p ap kite l ale non, akondisyon, asireman depi m fin fè misyon an m ap lib, m pa gen pwoblèm. M dakò mwen, m pa gen le chwa. E ou menm Ti Pap, kisa w deside? Ou deside tounen nan mizè a oubyen sa w deside menm? Pale non. Kòm m pa vrèman gen chwa, de tout fason nou gentan kidnape m deja, s on kidnaping li ye. M reziye m, men make sure ke nou kenbe, nou kenbe pwomès nou, ok? Kòm m gentan konnen depi m fin fè misyon an m ap tou fijitif avi. Kote m ap lage kò m nan pou m lage kò m, bon nou gentan kidnape m deja. Bat bravo mesye, bat bravo, sa merite bravo. Tu as fait du bon choix mon ami.